nou sonje ke yè m fè yon anons pou n sispann lan ministè nou tout collecte de fonds non fiscalisée dans les ministères et les autres institutions. Donk vrèman, si ça se fait sous quelque forme que ce soit dans vos différents ministères, m ap mande nou silteplè pran toutes les dispositions pou ke nou asire nou ke tout collecte de fonds non fiscalisée dans vos ministères, ke nou regilarize l. M ap mande vrèman nou travay avèk ministè dè Finans e sètènman avèk ekip pa m nan pou nou wè o maksimòm pou nou limite bagay sa yo, pou nou jwenn lòt solisyon, pou nou ranje sa, pou nou chanje sa. Sa klè, kòm pou toutes les raisons que vous pouvez comprendre, e m p ap antre ladan yo, m kwè ke se yon siyal klè ke nou vle lanse e ke n ap gade kalite gouvènans nou an. N ap sonje tou ke vandredi, si n pa t wè li, yè, nou te anonse ke nou pral fè tout posib nou tou pou nou redui absanteyism nan ministè yo. M ap mande nou rapidman la a pou nou pran toutes les dispositions. Mwen, m ka di nou jodi a, m fè yon ekselant reyinyon avèk ministè pa m nan, ministè de l'Intérieur, e y ap di m lè yo eseye fè egzèsis la lane dènyè, sou anviwon 3000 anplwaye, yo jwenn deja 180 ki klasifye absanteyis. E n ap reprann menm pwosedi la ankò ane sa a. Donk, m ap ankouraje nou vrèman met sou pye rapidman tout ce qu'il faut pou n kapab omwen konnen ki moun ki la, ki moun ki pa la, pou n pran lè dispozisyon. Wi. Donk, gon seri de pwosesis nou pral pwopoze, gen jan nou pral pwopoze fè li. Evidaman, n ap ajiste l an fonksyon de reyalite pa nou an, men m ta renmen nou set up kòm objektif ke nou kapab konnen. Youn nan bagay ke m ap yon ti jan, lè w mande yon responsab konben staff ou genyen, fò l ka di w 10, 12 ou 15, pa apeprè 20. Donk, li archi enpòtan pou nou, pou n konn ki asèt nou genyen e pou n asire n ke n maksimize e ke nou efisyans resous ke nou genyen yo. Donk, silteplè, dans les prochains jours, les prochaines semaines, pran dè inisyativ, mande direktè teknik nou yo pou nou konnen egzakteman konbyen moun yo genyen nan inite yo, konbyen moun ki vini. Ça va tout de l'espace. Se liye a lespas ke nou bezwen tou pou nou ka fè travay nou. Donk sa, se yon pwen ki ase enpòtan pou nou. M ap raple nou, e sesi ankò yon fwa, se, m ta renmen ban nou kontèks la. E m swete ke n ap dakò avè m. Nou pral nan yon kontèks kote sètènman pral gen anpil presyon politik. Nou pral nan yon kontèks elektoral, nou konprann li, kote pral gen anpil presyon politik pou nou kapab mete e retire de kolèg. Responsablite nou se pou nou pwoteje moun k ap travay yo, moun k ap travay byen depi dèzane nan ministè yo, e sitou pou ke diferan ministè yo pa enstrimantalize pa dè politik. E pou sa, Primati a la pou l ba nou yon sètèn kouvèti. Se pou sa m ap mande nou ke tout ce qui concerne mouvement de staff, ranvwaye ou nome, m ta renmen ke se yon desizyon nou pran kolektivman. Donk, Dieu seul sait que c'est pas par autre intérêt que de vous protéger vous-même. Jan m di nou, m konn presyon nou pral genyen. M konnen ke nou konnen se an Ayiti nou ye, ke gen de gwoup k ap di nou se akoz de mwen w la, fò w fè sesi, fò w fè sela. Lè sa a, w annik di, bon, m pa kapab paske Premye minis lan p ap kite m fè l. M ap pran chòk la pou nou, men il faut qu'on soit clair. Les mouvements de staff ale ou vini, depi se bagay ki konsène, ki gen enpak sou nonb de pèsonèl nan ministè a, silteplè fè m konnen, ann diskite ansanm de la pertinence, ann diskite ansanm de l'urgence, ann diskite ansanm de l'implication, ann diskite ansanm du processus pou asire nou tou ke nou modènize jan nou rekrite moun. C'est l'opportunité pour nous de faire ça et vous pouvez compter sur moi pour vous appuyer.